Bonswa, bonswa tout moun. Bonswa, n ap mande tout moun ki fèk monte, like epi pataje live lan. Nou pral pale vodou, kòm dabitid. Bonswa, bonswa. Otamar, kòman w ye? Welcome. Tout moun ki monte, pataje live lan, epi nou konnen tape ekran, epi like li, talè, tan nou monte. Tankou chak jou, chak mèkredi epi chak samdi, nou konnen ke nou toujou pran yon ti randevou pou nou pale de vodou. Jodi a ki se samdi, ki se 25 nan mwa jen ke nou nan ane 2022, nou monte jodi a jisteman paske nou vle pale de enèji avèk ki avantaj ke yon moun ka tire de lwa Ti Jan an, paske nou konnen ke nou nan peryòd kote ke se lwa sa ki ap fete, tout moun ki kapab benefisye de enèji Ti Jan an, mwen kapab eksplike nou. Mwen gen yon videyo ke mwen te mete sou paj mwen an ki te eksplike kijan ke gon seri de rityèl ke yon moun kapab fè pou benefisye de enèji lwa Ti Jan an, paske enèji sa, se yon enèji ke nou toujou resevwa, men se nan fen mwa jen. Donk, ki lè ke li menm li kòmanse? Se yon enèji ki kòmanse depi apati 21 mwa jen. Li kòmanse apati de 21 mwa jen, donk yè ki se 24, gen anpil franmason ki di ke se fèt franmasonri, men nou menm nan vodou nou pa di ke se fèt franmasonri, nou menm nou mete li nan kad sen, bon, katolik yo di Sen Jan Batis, nou menm nou di Ti Jan. Donk, n ap tann kesyon, moun ki gen kesyon konsènan lwa Ti Jan yo, n ap fin ekspoze de kijan ke nou menm nou kapab alinye fòs nou avèk fòs enèji Ti Jan. Mwen te mete yon videyo yè sou paj TikTok lan pou mwen te eksplike kijan ke nou menm nou kapab fè l. Se yon rityèl ke nou kapab fè avèk 7 balèn. Yo chak ap yon koulè diferan, n ap alinye yo, epi, bon gen moun ke ki konn abitye swiv mwen, ki konn wè ke m ap pale de etwal de David, nou kapab trase etwal de David la epi nou alinye 7 balèn nou mete ansanm avè l. Lè sa nou menm, mwen te mete tout fèy pou nou te achte, moun ki pako gen chans pou yo te gade dènye videyo a, n ap wè non fèy yo, mwen te mete lorye, mwen mete bazilik, e mwen te mete klou jiwòf avèk kanèl. Donk sa yo se 4 engredyan ke n ap bezwen pou nou mete nan dlo a, pou nou menm pou nou kapab, pou nou kapab fè beny nan, ok? Donk tout moun ki monte, pataje live lan, epi nou a sèlman 526, 526, n ap mande moun yo pou yo like plis, epi pa neglije pataje live lan, paske nou konnen 526, 596. Ok, n ap mande pou nou monte. Bonswa, bonswa. Mwen la, mwen la. Moun ki poze kesyon kòman w ka amonize w avèk dantò, mwen gen anpil live ki pale de sa deja. Mwen gen live ki pale de kòm fason ke ou kapab amonize w avèk dantò deja, donk m pa konnen si moun sa te gen chans pou ke li te wè live sa. Momo, mèsi pou kado yo, mèsi, mèsi. Nou a 83 moun, nou konnen ke nou kapab fè plis. Si nou pataje epi pou plis moun kapab monte, lè sa n ap kapab kontinye live lan epi pou nou pran, pou nou kapab fè leson yo. Chak moun ki monte, ba nou yon like silvouplè. Ok. Kijan ke nou menm nou kapab fè beny sa? Beny sa, w ap leve yon jou lendi, ou kapab fè l lendi sa k ap vini an. Men, m t ap konseye nou fè l lendi demen, aprè demen an jisteman. Poukisa? Se paske lòt lendi, m panse ke n ap gentan sanse travèse nan yon lòt mwa. Ok, n ap sanse travèse nan yon lòt mwa. Donk, mwen t ap konseye nou pou nou fè li lendi sa. Ok. M t ap konseye nou fè li lendi sa. Èske nou gen kesyon konsènan beny lan? E moun ki te poze kesyon nan inbox yo, se pa avèk beny lan, dlo lanmè ke w ap fè l, n ap fè l avèk dlo sous. Gen yon moun ki di se pa fanm Dantò, m se Ti Jan Dantò. M pa twò konprann sa, men sof ke mwen, mwen konnen Ti Jan Dantò avèk Ti Jan Petwo, se sanse menm espri a. se prèske menm enèji a. Ki koulè ti jan, gen moun ki sèvi avè l avèk jaune et rouge, gen moun menm ki melanje jaune nan avèk vè, sa depan de ki sou ki rit ke li ye nan vodou a. Ok, n ap gade ki moun ki la pou nou kapab reponn kesyon yo. Bonsoir Nadine, kòman w ye? Bonsoir, kòman w ye? Ou gen yon kesyon? Alo, m fè. Ou ka fè apèl videyo? Kòman? Èske ou kapab fè apèl videyo? Ah, ok. Talè, m pral eseye vire kamera talè. Ou gen yon kesyon konsènan sijè a oubyen ou gen yon lòt kesyon ki pa gen rapò a sijè a? Jodi a nou ap pale de lwa Ti Jan, n ap pale de kijan enèji sa li menm li manifeste, kijan ke li kapab ede yon moun, sitou moun ki fèt nan mwa sa. Gen yon beny ke mwen te eksplike kijan pou moun yo fè l. Donk, m ap tann temwanyaj tout moun yo, moun ki gentan eseye l deja, paske gen anpil moun ki bezwen konnen kijan pou yo amonize yo avèk Ti Jan Dantò, Ti Jan Petwo, gen, bon, tout espri sa yo se menm eskòt kote ke nou pral antre nan marinèt yo. Ok? Èske ou gen yon kesyon konsènan sa oubyen yon lòt sijè? Non, de yon lòt bagay mwen te anvi pale, se pa de bagay sa non. Wi, m ap tande w. Pale vit paske nou gen anpil moun ki ap soufri nan live la. Ok, wi, m te anvi pou te wè kisa ke ou wè pou mwen. Ok, nou poko rive nan pati sa. Ok, pòte w byen, n ap ale. Ok. Ok? Sa li menm, se pa moun ki bezwen konesans, se moun ki bezwen leson. Ok? Donk, pou kounya se kesyon ke m ap pran, si yon moun gen yon kesyon konsènan Ti Jan. Mwen wè yon moun ki mande ki jou, ki jou lwa Ti Jan. Donk, jan ke m toujou di nou nan live yo, e lwa se yon enèji li ye. Donk, yo mache nenpòt jou, men gen moun lakay yo ki sèvi Ti Jan, se jou vandredi, gen moun tou ki pran li jou mèkredi. Konsa ou kapab rive nan yon lakou wè moun nan pran l jou jedi. Donk pa vrèman gen yon jou vre pou yon moun sèvi yon espri, men sa pral depan de ou menm ki jou ke espri sa li plis fò ansanm avèk ou. Ok, donk lwa Ti Jan li pa vrèman gen yon jou ki mache ansanm avè l, nenpòt jou ou rele l la se menm bagay la. Gen yon moun ki di m èske si li fèt an jiyè? Si ou fèt an jiyè, ou pa oblije gen Ti Jan mache ansanm avèk ou, men si ke li revele avèk ou nan dòmi ou kapab toujou sèvi l. Ok, gen yon moun ki di mwen kijan, kijan de Ti Jan Dantò koz li se mari m. Moun sa mwen panse ke ou pa ka di si Ti Jan se mari ou pa, ou sipoze eseye pou ta rele l, swa ou rele l oubyen ou eseye fè yon lanp. Ok, ou fè yon lanp, lè w ap fè lanp Ti Jan, w ap mete li chita sou yon mouchwa joun. Lè sa li kapab vin pale ansanm avèk ou. Pou bwason Ti Jan, gen moun ki prèske ba li menm bwason avèk, ok, gen moun ki prèske menm ba li menm prèske menm bwason avèk kouzen, men diferans pa l la genyen li menm ou kapab mete kanèl ladan l, paske se yon odè ke Ti Jan apresye anpil. Ok, moun ki di ke li pale avè l la, se byen. Donk sa ke li mande w pou fè a, ou oblije fè l pou li. Men fèt atansyon paske gen plizyè Ti Jan. Alo? Moun ki rele Valou, Valou Tèk Tèk, ki di 30 moun pran m, m ap remèt li bak. Pa gen piblisite anba live lan, si w voye yon mesaj konsa ankò m ap bloke w. Alo, alo, bonswa, kòman w ye? Wi, m anfòm wi bèl manbo, e ou menm? Nou trè byen, ou pa ka ba nou apèl videyo? Ok. Ou gen yon kesyon? Non, m pa vrèman gen kesyon non, m te la pou leson, men kòm ou di m poko nan faz sa, m ap swiv live ou trè trè lontan, m pa janm gen chans pase. Nou poko nan faz leson an. Ebyen, m ap tounen rele, m ap swiv, m ap tounen rele ankò. Pa gen pwoblèm. Dakò. Oh, sa se yon bèl espri moun sa ki Anjmin, ki di èske nou ka pale de lwa ki rele Jan Krab la. Lwa ki rele Jan Krab la se menm lwa Ti Jan yo, men ou konnen chak lwa yo m toujou di nou yo mache an eskòt. Donk, ti Jan Krab la se yon lòt fasèt nan menm espri Ti Jan yo, se youn nan 7 yo. Ok? Donk li menm lè l vini w ap wè ke se atè li ye, li prèske aji tankou son arenye. Gen yon moun ki di kòman w kapab fè pou espri pale avèk ou nan dòmi. Moun sa li fèk abone avè m paske si l te abone avèk mwen lontan sa, li t ap konnen ke yon balèn avèk yon gode dlo avèk yon boutèy Florida, epi ou dòmi ou mete tèt ou kote solèy leve, ou ta sipoze jwenn espri ki pale ansanm avèk ou. Donk moun sa li fèk abone, n ape envite li al gade sou paj YouTube la ki se Ann Pale Vodou, depi li rive sou li l ap kapab wè tout live yo. Ok, moun ki di m ap fè l touswit timoun nan, al chèche abone lòt kote, se pa anba live la. Dezyèm avètisman e dènyè avètisman. Bonswa madanm, si m pran nan batri nan pye kisa ou ka fè pou li silvouplè? Ok, moun sa ki di ke li pran nan batri nan pye a, sa pral depan. Fòk li sur ke se sa ke li ye, gen resèt ke ou kapab fè pou w kapab kanpe kout poud sa ke ou pran an atandan ke ou menm ou wè yon ougan oubyen yon manbo ki pou fè tretman an pou ou. Ok? W ap souke tab la. Ou kapab, ou kapab, ou kapab, si moun nan se Ayiti ke li ye, ou kapab pran sann dife, ok, w ap pran sann dife, w ap vide Florida ladann, w ap pran tè simityè, w ap pran tè devan legliz, epi w ap pran tè anndan mache. W ap bwase yo tout ansanm, w ap pase l nan pye a. Si ke se batri ou pran, w ap santi pye a cho. Si se pa batri li ye, w ap santi ke l grate w. Donk, 2 diferans sa yo se yo pral konnen lè sa w ap konnen kijan ou menm pou kapab wè ougan oubyen yon manbo. Men sa ke m ba nou, m toujou di nou, m pa la pou m retire manje nan bouch okenn ougan a manbo. Men pa kont, si nou gon pwoblèm, m ka ba nou yon resèt pou nou bloke sa k pase a pou l pa vin pi mal. Paske nòmalman lè moun pran poud nan pye, li mache, li monte nan kè w pou l tiye w. E dèfwa tou ou kapab wè ke pye a li vin fè kòmsi se yon bouton. E depi bouton yo pete lè sa, kounye a ou menm e lè sa ou pral pèdi pye a. Ok, donk sa ke m ba ou a se jis yon resèt pou ou menm pou w kapab bloke l pou l pa vin pi mal. Ok? Moun sa si li pa Ayiti se aletranje ke li ye, l ap toujou kapab fè li avèk chabon yo konn fimen ouka yo. L ap kapab pran chabon sa, l ap bay li epi kounye a la pou li fè sann. Otomatikman ke l fè sann, l ap mete 3 tè sa yo ladan li, epi l ap pase li nan pye a. Ok? Ayibobo, ayibobo. Ok, kounye a n ap pran apèl yo. Mwen wè moun yo, yo pa, yo pa, yo pa vrèman vle rele sou apèl videyo, m pa konn sa k pase. Men mezanmi, nou se vodouyizan, nou se ayisyen, nou sipoze fyè, nou pa ka pè montre vizaj nou. Ok, si nou, si yon moun monte la, li pa ka monte avèk videyo, li pa nan leson. Li pa nan leson. Gen yon moun ki mande nou yon resèt pou yon moun ki bwè kleren. Resèt pou moun ki bwè kleren an, madam w ap pran yon vè kote moun nan konn abitye bwè ladan l san ke li pa wè, w ap mete yon ti sann sigarèt ladan l. Otomatikman ke li fin bwè l, l ap vomi, apre sa, li p ap janm bwè kleren ankò. Men fè atansyon paske moun nan ka dezidrate oubyen l ka mouri nan men w si w pa konn sa w ap fè a. Men anvan ke w mete sann sigarèt la ladan l, w ap siyale l 4 pa 5. Bonswa, kòman w ye? Sa va louwe manbo, kòman w ye? Sa va louwe, sa va louwe, sa va louwe. M te jis rele pou te gade yon bagay pou mwen, silvouplè. Ok. Nou prèske rive nan leson yo. Ou gen yon kesyon konsènan lwa Ti Jan? Non, se pou te ka gade yon bagay pou mwen konsènan inisyasyon. Ok, konsènan inisyasyon, èske w se yon moun ke yo mande pou w inisye, oubyen se ou ki chwazi ou ta renmen inisye? Non, lwa yo ki mande sa. Lwa yo ki mande sa, kòman w fè konnen ke lwa yo te mande sa? Paske m te reve m avèk Arson nan dòmi. Ok, konbyen tan sa gen? Sa ka gen on mwa konsa. Kòman? Li ka gen yon mwa konsa. Ou ka gen yon mwa. Ok. Nan ki mwa ou fèt? Mwa oktòb. Konbyen oktòb? 8 oktòb. 8 oktòb. Men kat pa w la. Ou wè l? M wè l wi. Ok. Nòmalman, kat pa w la, ou gon espri ogou ki ap mache ansanm avè w, men pou inisye a. Ki peyi ou ye? Ki espri ou di, manbo? Yon espri ogou k ap mache avè w, nan ki peyi ou ye? Mwen Sendomeng. Ou bezwen tounen lakay ou pou w al fè liminasyon avan. Memwa w bloke anpil, poukisa ou pa eseye fè prevansyon sa? M pa tande non. Ke w gen pwoblèm inisyasyon an. Ou ka reprann pou mwen silvouplè? Mwen di ou bloke, si ou pa jere inisyasyon w ap gen plis pwoblèm. Wi, men kisa m ka fè menm? Manman w te konn sèvi? Non. Tout sa l jete yo, yo vin jwenn ou. E kisa w ap fè avèk fanm nwa sa ke w toujou wè nan dòmi an? Fanm nwa? Fanm nwa ki konn vin kouche avè w nan dòmi an. Kisa w ap fè avè l? Èske se lè w ap inisye w ap ramase l oubyen w ap kòmanse fè yon seri de bagay pou li byen avan? Ki espri l ye menm? M pa konnen non. Ou konnen se dantò l ye, ou konnen l deja. Pa di m ou pa konnen l, ou konnen l deja, li revele l a ou menm, li pale avè w. Ou pa ka di m ou pa konnen l. Ou pa ka fè jwèt timoun piti a granmoun. Bon, le problème c'est que kote m ye a gen bagay m pa ka fè, donk li vin yon ti jan difisil pou m ta fè de bagay. Ok. Donk, yon sèl pwovèb ke m gen pou ou, granmoun pa jwe, se timoun ki jwe. Ok? Si w fè sa w gen pou fè yo, ou konnen yo deja e yo vin eksplike w yo trè byen nan dòmi. Donk, neglijans ke w ap fè a, li pa depann de mwen, li pa depann de okenn moun. Se ou k pou debloke tèt ou pou kont ou. Ah, ok. Ou di ke... Paske baton w ap pran kounye a la, ou ka retire tèt ou ladan. Ah, ok. Ou di ke lwa men tèt la, se ogou, pa vre? Wi. Ah, ok. Ou pa pè anyen ou menm. Bon, mwen pa gen posibilite, sa k fè sa. Ebyen ok, chèche regle zafè bitasyon an, paske se yo menm ki pral ba w pasaj pou al fè inisyasyon an. Men fè atansyon pou pa inisye nan men nenpòt moun, mande espri yo pou yo fè w wè nan men kiyès pou inisye, lè ou menm ou fè rèv, moun ke ou wè a, kote yo gide w la, se la pou w ale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. Ayibobo. Dezyèm apèl. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm kòkòt? Mwen Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm kòkòt? Mwen trè byen. Ou gen yon kesyon? M te gen yon kesyon sou ti jan, m pa konn si w te ka gade, kòmsi m gen yon blokaj, like, everything, tout sa m fè bloke. Ki kesyon w gen pou ti Jan, sou ti Like, kòman kòmsi m te ka fè yon demann a ti Jan, kòmsi pou resevwa demann lan? Ok. Èske ou sèvi avèk imaj oubyen ou sèvi avèk vèvè? Mwen gen imaj li. Ok. W ap pran imaj ti Jan an. W ap leve yon vandredi. Wi. W ap tande m? Wi, m ap tande w, wi. W ap achte yon bòl blan, w ap mete lwil ladan l, w ap mete koton, epi w ap fè yon lanp ti Jan. Ok. Men foto a ke ou genyen an, imaj ke ou genyen an, w ap mete imaj la tèt anba. Lè w ap mete l tèt anba, w ap di Ti Jan konsa, mwen pa mete w tèt anba paske m ap derespekte w, men mwen mete w tèt anba pou w ka mache pi vit. Ok, thank you. Ou di lwil doliv ansanm avèk yon asyèt blan Men gen kote ou ale depi ke ou menm, depi ou menm ou wè ti jan ou konn ap kouri, ou pa bezwen kouri pou li, ok? E paske, ok. Ou pa bezwen kouri pou li. Ok, Men m wè ou gen yon don wi, m wè ou gen yon don wi. Wi cheri, ki don? Don sa fòk ou travay li paske mwen wè ou gen yon don kòmsi lè yon moun gen yon pwoblèm byen avan ke yo rive sou ou ou gentan konnen l. Wi se vre men m konn pè paske lè bagay la pral rive m gentan wèl la li konn domine m. Yo ka di se ou menm ki fè l. Fè anpil atansyon, se pa tout moun ou wè yon bagay pou li pou eksplike l sa. Gen bagay ke ou wè kenbe yo pou ou. Oh ok. M konsa vre wi. M konsa. Wi Epi evite zanmi sa yo. Evite zanmi sa yo. Ok, ok mèsi. Paske y ap di w ap fè pòz manbo, w ap fè sesi, w ap fè sela, men konnen yo pa konnen jiskaprezan ke lwa yo gen anpil bagay ke yo ede w fè. Wi se vre, se vre. Depi bagay la pral rive, ni l te bò kote pa m, ni l te bò kote yon lòt moun mwen wè l. Like ou pa ka di m sa k fè m bloke konsa please? Ok. Mèsi, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Oh. Ou gen yon Èzili 7 kout kouto k mache avè w. Mwen menm? Wi. Oh, ki dan. M pa t konn sa non. M te konn Dantò avèk Freda. M pa t konn. Wi, mwen wè l, wi. Yo di w se Dantò, men se sou stil kout kouto li parèt. Li pi frajil toujou ke Dantò a. Sa fè lè yon moun ap betize avè w, depi w pote plent pou li, ou toujou wè kijan moun nan fini. Oh wi. Ou menm moun pa ranse avè w menm. Wi, se vre. Se vre, wi. Ok. Yo rele m dyab pou sa, men yo rele m malfektè, men m pa konn fè moun mal. Pito malfektè olye yo fè w mal. Ok. Genlè se li k bloke m nan? Men blokaj ou a. Ou wè l? Ou mwen wè l. Ou pa wè sa k fè sa? Sa se yon kabrit ou te gen pou te fè, sa fè lontan sa. Fè yo achte kabrit la epi ou menm pou depoze. Lage kabrit la nan lakou lakay li, men se yon kabrit ki jòn pou li. Kidonk, sou bitasyon manman w, bitasyon pa Bitasyon bò manman w. M konnen ou pa ale wi, m konnen ou pa vrèman ale wi. M konnen ou pa vrèman ale. Wi, m gen 3 zan m pa ale. Bay kabrit sa pale, bay kabrit sa pale. W ap mare yon mouchwa ble. W ap tande m? Y ap mare yon mouchwa ble ou a nan kou kabrit la. Ok? Wi. Epi nan pat devan yo, youn nan pat devan yo, pat goch la, y ap mare yon mouchwa jòn. Donk, w ap tou ofri e ti jan e espri kout kouto a, 7 kout kouto a ki mache ansanm avèk ou a. Donk, w ap achte kabrit la pou toulède. Ok, yon kabrit jòn, pa vre? Jòn. M ap remontre w li ankò. Depi 2006, depi 2006. Ou wè li? Wi, yon kabrit. E sa, e sa, e sa egzakteman, se sa li ye vre, wi. Ok. Donk, lè ou fin fè sa, ou menm ou yon femèl. Ou bezwen benyen tou, men kòmanse avèk kabrit la anvan. Aprè sa, ou menm w a fè beny de deblokaj la. On mal oubyen yon femèl? Men se bay sa la lontan, wi. Yon mal pou li ye. Ok, yon bouk kabrit. Ok. Mèsi anpil. Sa se vre. M konnen sa depi 2006, m konnen sa. Ok, yon mouchwa ble nan kou l, yon pye goch devan l, yon mouchwa jòn. Wi. Epi, la madam tanpri souple, pa kite moun benyen w, lè ou bezwen benyen an fè m konnen, ok? Wi cheri, m ap rele w. Se ou m pral fè fon seri de bagay pou kont ou. Paske ou menm ou gentan fèt avèk don manbo paw deja. Mèsi Miss Love. Gade kado, gade kado. Se vre, mèsi anpil, m apresye sa. 327 moun, nou ka fè plis, 12 000 like, nou ka fè plis. Ok la madam, pòte w byen. Mèsi mon amour. Lè ou fini, wa kontakte m. 386 848 Mwen genyen, I got your number. I got you. All right, thank you darling. You're welcome. Ok, n ap gade kiyès ankò nou kapab pran. Oh, mesye yo ap plenyen wi, ban m pran yon gason. Oh, mwen yon gason la wi. Moun yo monte anba live la epi yap di. Plis pran, m plis pran fi ke m pran gason. Alo, Ayibobo? Tout moun ap soufri. Di please la, voye request la. Alo, alo, bonjou, bonswa. Apa pa gon moun ki vle pale avè m sou videyo jodi a? Bonswa, kijan w ye? Ou vle wè m? Mwen byen e ou menm? M pa pli mal non. Sa ke m ap di w, M pa wè w. Tann mwen, m pral fè w wè m, m pral fè w wè m, tann mwen. M ap mete yon mayo sou mwen pou TikTok pa bloke live la, tann mwen. Lè n ap salye ti jan moun yo, yo di Asao, ok. Se sa k fè gen moun ki te poze m kesyon tou ki di poukisa yo pa di Ayibobo nan videyo ke m te mete a. Pou ti jan moun yo di Asao. Se pa Alaso tankou kouzen non, Asao. Gen yon moun ki di manbo, sanble ou pa jwe sou chandèl ou. Non, mwen fè sa m konn fè. M fè sa m konn fè, m pa monte pou m ap bay moun fake. Ok, m fè sa m ka fè. E m ap di nou sa ankò, mwen toujou di nou sa anba live mwen yo, fè anpil atansyon avèk moun ki monte prèske chak jou yo. M pa di ke yo pa bon non, men fè lojik nou travay pou nou konnen èske si yon moun li monte live 3, 4 è tan, fè 5 è tan epi li monte chak jou, èske se yon moun ke ou ka fè konfyans vre pou ba l fè yon travay pou ou? Paske depi moun nan li gen tan konsa pou l monte, èske moun nan vrèman li travay vrèman jan ke nou panse a? M ta renmen nou mete may nou an plas. Paske m wè anpil chalatan ap monte sou TikTok, fè anpil atansyon. M konnen nou panse ke se ede y ap ede nou, men anpil ladan yo se nan fè nwa y ap mete nou. Fè anpil atansyon. Fè anpil. Alo? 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 Bonswa, kòman w ye? Ou tande m? Ou gen yon kesyon? Pa pli mal non. Anfèt, m gen anpil Mèsi pou kado yo. Gen bagay m pa pèmèt pale anba live la. M son moun. Gen bagay mwen Fòk ou fè yon fason pou pale fò, ok? Fè yon fason pou pale fò pou tout moun tande. Mwen di w konsa, m ta renmen pale avè w, men an prive, gen bagay m pa pèmèt pale anba live la. Ou konprann? Ok, si ou vle pale avèk mwen an prive, 386 848 67 68. Nimewo m sou paj la. Li sou paj la, enben ok, m ap tcheke sa epi m ap prive w. Kontakte mwen an prive epi pou poze kesyon ke w bezwen an. Ok? Ok, pa gen pwoblèm, mèsi. Bon, m ap kite plas la pou yon lòt moun. Ok, mèsi. Gen yon moun ki di pran m silvouplè, kòman moun sa rele? N ap pran moun ki la avan yo. M wè fason tiktak ban mwen li pa ban mwen li. Pou mwen wè lè depi ki lè. Alo? Bonswa, kòman nou ye? Bonswa, mwen byen. Ou pa gen sifizaman abone pou w ka monte videyo? Mwen genyen wi, men mwen jis pa t anvi parèt vizaj mwen tou senpleman. Ok. Ebyen pou nou fè leson yo moun nan oblije parèt vizaj li paske se dat de nesans ou avèk lamen w ki pral ba nou sa ke nou bezwen li pou etwal ou a. Ok, m pral gade kòman pou m fè pou m vire kamera. M pa konn kòman vrèman pou m use li. Ok, ebyen wa rele nou ankò. Dakò. N ap mande Potko voye demand yo ki apèn ap voye demand yo eseye voye li sou videyo pito yon fason pou ke nou kapab li etwal moun nan pi byen pou nou kapab wè men l oswa vizaj li ok epi dat de nesans yo tou pa neglije. Nou la, n ap dòmi, nou pa like ankò. 377 moun pa fè mye ke sa. Alo? Ayibobo, kòman w ye? Mwen anfòm. Bonswa, manbo. Bonswa, bonswa, bonswa. Mwen rele aswa pou m poze yon kesyon epi pou ka gade kisa w wè pou mwen. Ok. Kesyon an, se kisa l ye? Mwen konnen mwen gen espri ki mache avèk mwen. E m aprann ke mwen se yon reklame ke m pa t konnen. Men m aprann kounya kijan voye. Mwen aprann mwen se yon reklame ke m pa t konnen, men m te toujou konnen gen espri ki mache ansanm avèk mwen. Men sa k vin pase, ti Jan ki voye nouvèl ban mwen, li desann nan tèt kon kote m te konn al nan jèn lè m te Ayiti, li voye nouvèl ban mwen, li di men pa m bliye l kòmsi li ap mache avè m. Kisa m ka fè pou m fè yon demand ansanm avè l? Fè yon demand oubyen rele l pou m pale ansanm avè l. M pa konnen si ou fèk branche nan live lan. Mwen te eksplike kijan pou moun fè demand avèk Ti Jan e m te gentan bay jou a. E mwen te di si ke ou gen yon, bon, m pa prèske itilize imaj mwen menm, ou kapab itilize vèvè a, yon fason ou kapab pran vèvè a epi ou mete li, ou kapab mete li tèt anba yon fason pou espri a mache pi vit. Ou kapab fè demand lan yon jou vandredi. Ok, lan, tankou pou m fè demand lan, m ka fè li. Lè w ap fè li, w ap mare tèt ou avèk yon mouchwa jòn. Ok, pou m fè demand lan, m ap bezwen limen yon lanp oubyen yon balèn sèlman? Ou kapab itilize yon balèn jòn, men si se ou bezwen espri a pou kominike avèk li pi rapid pandan ke w ap fè, w ap siyale l pou mande sa ke w bezwen an, li t ap mye si ou menm ou fè yon lanp nan yon bòl, ou mete lwil doliv ladan l, epi ou mare tèt ou avèk yon mouchwa jòn. Ok, pou kapab fè li pou li, se yon jou vandredi pou fè. Ok. Ok, ou ka gade kisa w wè pou mwen, silvouplè? Nan ki mwa ou fèt? Pou kisa m ap soufri, tout sa m fè, tout sa m manyen, tout sa m fè. Tout sa m manyen, tout sa m fè pa bon. Ou ka gade kisa ou wè pou mwen, paske tout sa m fè, tout sa m manyen, kòmsi tèt anba, tout bagay vin tèt anba. Men kat ou a. Ou wè l? Wi, men m pa konprann. Ou konnen kisa lakansyèl la siyifi? Non. Ou wè sa avèk dan ba la, ok? Ou wè koulèv la k ap file la. Ok. Ou gon espri dan ba la avè w. M konnen w pè koulèv, men eseye jere espri dan ba la. Ay, ay, ay. Ou tande m? Wi. Paske se li menm ki pral ba w konesans lan, se li menm k ap ba w pasaj pou w ka rive, pou w kapab pale avèk ti Janjan ke w sipoze pale avè l la. Regle, regle sa avèk dan ba la dabò, paske se konesans lan li ye. Ay, sa m ap fè sa. Ok, m te wè koulèv la nan dòmi, men m te yon ti jan pè li. Yeah. Li vin jwenn ou lontan sa. E depi jou sa, si w pa t kouri pou li, gon pakèt bagay ke l te vle fè, li t ap gentan fè yo pou ou deja. M te kouri jou swa, men m te wè yon mesye m avè l, mesye a pote l ban mwen jis nan chanm mwen, l mete l sou mwen, li kouche sou epòl mwen. Wi. Danbala a vrèman fò avè w, ok? Ok, kisa m ka fè pou li? Fè demand avèk li. Bon, si ou fè li, premye bagay m ap mande w pou fè, se lè w ap fè demand avè l, li rive jis sou mwen. Enèji Danbala w la rive jis sou mwen. Li rive sou mwen, epòl mwen yo kole. Ya, sè m ap te sa ye. Ban m di w, sa ke ou menm ou kapab fè, m konnen ke ou pè koulèv la. Ok? M konnen ke ou pè l. W ap pran yon asyèt blan, w ap mete farin ladan l epi w ap depoze 2 ze ladan l. Ok. Ok? Eske m gen yon ti tab mwen depoze bagay espri, m pa bezwen dòmi tou pre yo, mèt mete l atè kote m ap dòmi an oubyen tab m gen m depoze kèk bagay. Wi, mete l kote w ap mete tèt ou a. Mete l kote w ap mete tèt ou a, w ap limen yon balèn vè oubyen yon balèn blan pou li. Ok. Ok, w ap fè sa yon jou dimanch. Ok, eske silvouplè m ka fè l demen paske m gen asyèt la. Asyèt la depi m ka sèvi pou l. Wi, ou kapab fè l, men ou kapab achte byennèt vè. Ok. Men m pa Ayiti pou moman, m gendwa pa jwenn, paske mwen Brezil, m pa konn si m ap jwenn li. Ou ka òdè byennèt la sou entènèt oubyen panse Ayisyen yo gen botanika kanmenm, ok, so degaje w fè sa w gen pou fè a. E sa ki koz w ap fè. Paske w gen pou travèse, ok? Ou gen pou travèse kanmenm. L ap travèse avè w, men fòk ou pran pasyans. Ok. Men e sa ki koz tout pase. Ou wè de ki bò m ap pale a, wi? Wi, m wè ki bò. Ok. Ou gen pou travèse, ok? Ok. E sa ki koz tout soufrans yo, ok? Wi, wi. Pale a Danbala pou l ka ba w pasaj pou w ka al jwenn Ti Jan, ok? Ok. Paske tout moun gen lespri frèt, lespri cho k mache avè yo. Eski m ka fè kòmsi demand lan oubyen farin nan nan bòl la avèk ze a san m poko achte byennèt la? Non, farin nan pap nan bòl non, farin nan ap nan yon asyèt blan oubyen yon soukout blan. Ok. E pa nan bòl. Wi. Ya, èske m ka fè l san m poko achte? De de yo, youn pou Damballa, youn pou Aïda Wedou. Li mache ak tout madanm. Balèn nan m sipoze make li? Of course. Depoze balèn nan yon kote pou l pa mete dife, kite balèn nan brile jiska demen maten. Ok. Ayibobo. Ayibobo. Nou di mèsi a tout gift yo. Nou apresye sa, moun ki montre nou love. Ok, men m pa wè apèl Sendy. Toutotan yon moun like, non ap monte, toutotan w voye gift, non ap monte. Lè sa ou gen plis, ou kapab gen plis priyorite sou lòt moun yo ki ap rele yo. Ok? Mwen pa wè Sendy nan lis la. Ok, mwen wè. Ok, Steph, mèsi, mèsi. Nou a 28 000 like, nou ka fè plis ke sa. Oh, mèsi Alexis. Moun sa yo, èske yo rele? Alo. Bonswa, bonswa, kòman w ye? Bonswa, madam. Kòman w ye? Alo? Kòman w ye? M konnen w gen plis enèji ke sa, wi. Kote apèl, apèl videyo, souple? Non, m pa gen ase abone. Ou pa gen ase abone? M pa gen ase abone. Non. Kisa ki mennen w nan live la jodi a? Ou gen yon kesyon? A wi, kòmsi m wè. Se chans. Alo? Wi, ou gen yon kesyon? Wi, m la. Èske ou gen yon kesyon? Wi, se ke rezon gade pou mwen, silvouplè. Si nou pa ka tande w byen, n ap voye w ale. N ap mande w pou pale pi vit e pale pi fò, silvouplè. Entènèt ou a pa bon, rele ankò. M la wi. Èske nou follow paj lan deja? Tout moun ki ap swiv mwen la, èske nou follow paj lan? Mèsi pou gif yo, mèsi pou pataj yo. Moun ki monte avèk pataj devan non yo, se moun sa yo ki ap plis gen chans pou yo benefisye de leson yo. Entènèt moun sa pa bon, n ap pran lòt moun. Sendy TV 2022, èske ou rele nan live lan? Paske nou wè w ap bay anpil gif la, èske ou rele? Ayibobo, bonswa madam, kòman w ye? Alo? Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm madam e ou menm? Mwen trè byen, ou gen yon kesyon? Wi, mwen rele pou yon kesyon. Premyèman, m ta renmen konnen ki lwa ki mache avè m. Paske m fèt an jiyè. M pa wè w, èske w gen ase abone pou fè videyo kòl? Wi, mwen genyen. Ok. Mwen ap ba ou apèl videyo. Ok. Ok. Alò, mwen fèt Kòman w ye, nan ki mwa ou fèt? Kòman? M fèt 16 Nan ki mwa ou fèt? 16. M pa tande non. 16 jiyè. 16 jiyè? Wi. Ok, pitit Mon Carmel, pa vre? Wi. E kisa w fè pou espri Freda sa? M pa konnen, m pa konnen Freda. M konn Dantò a, m pa konn Freda. Dantò pa mache san Freda. Moun ki di w Dantò a, li pa di w Dantò pa mache san Freda, fò w fè balans lan, fò w fè ekilib la. Yo pa di m. Ou konn sa? Non, men sa k pase, m toujou wè, m toujou wè dam wouj la, men kòmsi, anpil fwa lè m wè l se fache m wè l fache, m konn wè l sou fòm yon zanmi ki wouj, li konn yon lè m te wè l kòmsi nan gwo diskisyon avè l. Men m pa konn si l Donk, daprè ou, kisa sa vle di lè l vini li montre w li fache a? Kisa w panse sa vle di? Bon, m pa konn pran sa pou anyen paske le plus souvent m toujou konn panse se Dantor ki avè m sèlman, m pa konn Freda. Non. Li parèt li montre w ke l fache jisteman paske moun yo gade sou koulè po w. Moun ki te di w sa li gade sou koulè po w pou l di w ke w gen Dantor avè w. Men pa rapò avèk nesans ou gon Freda ki fò sou ou. Se pa po moun ki fè lwa. Se pa po moun ki fè espri. Ok? Men m toujou wè fi wouj la vrèman vre jodi a. Ayibobo pou ou, ayibobo. Lundi oubyen jeudi, eseye limen yon balèn woz, mare tèt ou, pafime kò w, kouche poukont ou, epi pou w wè si ke li pa pale ansanm avèk ou. Fè l yon lundi oubyen yon jeudi. M pat konn Freda, franchman. Li pa mache san Dantor. Paske vrèman, m di w ayibobo tou, m toujou wè fi wouj la nan diskisyon avè m. M toujou wè m nan diskisyon avèk yon fanm wouj. Li vin pale avè w deja. Li pale avè w deja. Ayibobo. Madanm nan pale avè w deja. Ok, li pale avèk ou, li gentan di w ke li wè ke w neglije l. E sa w ap pase alò w ka deplase ladan l si ke ou menm ou jere sa. E pa manti vre, paske. Paske chak moun ou gen yon moman ou ka monte, ou gen yon moman ou ka desann. Men ou menm ou rete atè a twòp. Ou sipoze fè yon lòt etap. Ou konprann? M pa t konn Freda. Gen yon lè yon moun ou ka manyen kòb, ou manyen kòb, epi yon lòt lè ou rete konsa, ou pa manyen kòb. Men ou menm menm, non sèlman ou manyen l difisil, men lè w manyen l lan, l pa rete. Wi, e pa manti. Kòb la pa rete nan men w. E pa, epi tou, m te wè yon lè, gon yon dam wouj ki gen espri nan tèt li, epi m kanpe sou yon mach eskalye, li a yon wòb vè e blan sou li. Epi li di m konsa ke, m ap fè lanp delivrans lan pou ou, wi, bagay sa yo. M di, Kounye a la, m di konsa, mwen menm, li di, wi, m ap fè lanp delivrans lan pou ou. Men l parèt sou fòm wouj. M toujou wè dam wouj la. M toujou wè fi wouj la. M toujou nan diskisyon avè l. Lè m reve l, m reve l sou fòm yon zanmi m ki wouj. M konn wè mwen nan dòmi an nan gwo diskisyon. Wi. Donk, wè ke m poko menm gade nan kat lan, mwen gentan wè mètrès la gen lontan l ap chèche w. Wi, e pa manti. Ok. So, sa w ap fè, w ap leve yon lendi oubyen yon jedi, w ap achte yon anana. Ok. Ok? W ap enprime yon vèvè Freda. Ok. Mwen gen yon paj Facebook la, ki se Janbe Malè sou la, Manbo Janbe Malè Soulaje, ou kapab al sou li, w ap wè ke m gen vèvè Freda. W ap enprime vèvè Freda sa, w fè l sòti tankou yon foto, ok? W ap achte yon anana, yon lendi oubyen yon jedi. W ap achte byennèt woz, w ap lave anana avèk byennèt la. W ap mare tèt ou an mouchwa woz oubyen blan. Ofiramezi w ap lave anana a, w ap pale avèk mètrès la. W ap di l ke mwen konnen ke anana sa, li reprezante kè w, li reprezante nanm ou, li reprezante ou menm. Èske m ka ekri anana sa, mwen mete l la, w ap tande m? Wi, m ap tande w, wi, ban m, ban m, ban m. Donk, w ap achte anana, w ap depoze l pou li. Ok. Men w ap lave anana avèk byennèt. Ok. Dakò? Vrèman vre, m toujou wè dam wouj la, m pa t konnen vrèman. Ok, ebyen ayibobo pou fanmi, e jere afè mètrès la pou menm ou kapab sòti nan sitiyasyon, ok? Apre sa, sèlman sa? M pa gen lòt bagay ankò. M panse pou kounya se sa pou jere, men apre sa gon lòt ti bagay ankò la. Li menm sa se yon kesyon de travay, ok? Si ou jere afè mètrès la, kesyon travay la mwen wè ke sa li gen pou l ranje. Mèsi, ayibobo. Paske ou bezwen responsab tèt ou, ou pa renmen lè moun ap ba ou. Ayibobo, bèl fanm. Chapo ba. Ayibobo tout moun. M pa wè Sendy rele, Sendy ap voye gif, li pa rele. Antouka mèsi kanmenm. Mèsi pou gif yo, mèsi, mèsi. Ala pa live la papa. Ayibobo bèl fanm. Ayibobo kòman w ye nou pa wè w. Ah ou pa konnen non li pa menm parèt vrèman non m nèke tape sou li and that's it m pa wè anyen ankò. Menm kote pou m request lan m pa wè ankò. Genlè TikTok kap fè sa. N ap fè konnen ke nou fè leson yo an prive tou pou moun ki pa vle monte anba live lan. Nou kapab kontakte m nan 3 86 8 48 67 68. Nou kapab kontakte mwen pou leson an prive yo. E tanpri souple moun yo, lè nou monte mwen di leson an prive yo, se pa leson gratis ki al kontinye fèt an prive, ok? Donk sa son lòt bagay, son lòt modalite. Lè moun nan antre nan inbox mwen, l ap konnen kijan pou nou fè sa e pou li peye pou li fè leson prive a. Ok? Donk leson gratis yo se sèlman anba live la. Ok. La madam entènèt ou stil pa bon. Kòman w ye? Ou gen yon kesyon? Alo? Bon, m ta pral pale w de yon gason pou mare, bon. Live ou a koupe. Ok. Tout moun pè rele sou videyo. Ayibobo, kòman w ye? Ayibobo. Nou pa wè w? Wè, m ap apiye sou videyo a. Ok. Kòman w ye? Ou gen yon kesyon? Wi, m anfòm e ou menm? Wi. Bon, m te patisipe. Wi, n ap tande. M te patisipe nan live la deja, men ou te ban m yon resèt. Li te vrèman bon. M te di m fè byen lan, m te malad, men m jwenn yon solisyon. Aprè, m ap remèsye w. Ayibobo pou lwa yo. Wi, ayibobo pou lwa yo. Men gen. Ou santi w fè mye kounye a? Wi, m santi m mye. Men, kilè sa m dòmi, mwen, men m pa Ayiti non, mwen se nan, m ap antre nan bitasyon an, yon balèn limen, yon gode dlo, men m pa Ayiti, wi. Ok. E mwen, gen yon bagay ke mwen toujou di moun ki vin fè tretman oubyen moun ki fè yon beny chans, yon bagay kèlkonk lakay mwen. Mwen toujou di moun yo konsa, depi ou sot fè yon travay mistik li bon, w ap wè sa. Kijan w pral wè sa? Ou sipoze wè ke w ap antre sou bitasyon lakay li, ke yo vin akeyi w. Oubyen ou wè ke w ap antre avèk dlo oubyen balèn nan men w. Sa vle di kisa lè ke ou fin fè yon travay mistik ou wè sa? Se yon prèv ki montre ke bitasyon lakay ou li dakò e ke sa w sot fè a li bon. E ke bitasyon lakay ou te patisipe ladan. Men si w sot fè yon travay mistik toutotan, menm kèlkeswa peyi ou ye a, depi w pa reve ke w ap antre yon kote ki andeyò, menm si w pa konn bitasyon w, ou sipoze reve ke w ap antre yon kote andeyò pou wè ti granmoun ki vin resevwa w. Si se pa sa, sa ke w sot fè a, li poko bon. Donk, sa ke w fè a, ki fè ke w fè rèv sa, se yon fason ke bitasyon lakay ou montre w ke yo te ba w pasaj, yo te ba w pasaj pou te reyisi sa ke w t ap fè a. Ok? Men pou kounye a, mwen wè ke gen kèk ti detay, gen kèk ti bagay ke ou menm ou poko fin ok toujou. Ok. Ou tande m? Wi, wi, m tande w. Kounye a, fòk ou òganize w kounye a la ou menm pou rale tout sa ki te ale, ou pral bezwen rale yo pou tounen, ou konn sa? Wi. Ou tande m? Wi, m tande w. Wi. Ok. Kijan m ap fè sa? Ok. Men m bezwen pou fè kò w kontan, mwen wè gon tristès la tou. Wi. Ou tande m? Wi, wi, m tande w. Kè kontan, se yon bagay ki relativ li ye. Ou gen dwa pase yon bagay ke ou menm ou pa kontan. Men vin rive yon kote ou oblije pran kouraj, paske kote w ye a, se pa la w ap rete. Ok, dakò. Ou tande m? Wi, m tande w. Ok. Depi kilè ou wè doktè? Yes? Depi kilè ou wè doktè? Lontan sa. Ok. M pral bezwen pou fè yon ti tchèk pou tèt la, ok? Dakò. Ou tande m? Wi. W ap bezwen fè yon ti tchèk pou tèt ou ki lou a. W ap bezwen fè yon ti tchèk pou sa. Wi. Ok. Men kat pa w la, ki se kat sa. Wi. M pa t ko rale kat la, men m te gentan di w ke w pral bezwen fè yon ti demaraj. Wi. Inbox mwen pou m eksplike w kisa w ap gen pou fè, ok? Paske resèt pa w la, m pa ka ba w l la. Li diferan avèk sa ke m konn bay yo. Ah, dakò. M ap ba w resèt a 21 balèn pou w kapab fè lakay ou. Dakò. Ok. Ayibobo. Ok. Ok. Tcheke m sou WhatsApp. Wi, tcheke m sou WhatsApp, m ap eksplike w. 386 M ap pran nan ba live la. 847 68. Ok. Ok. Èske nou gen lòt moun ankò? Moun ki pa gentan pran nimewo a, nou prale sou paj lan, n ap wè nimewo a. 386 848 67 68. Moun ki pa fin konprann li an kreyòl, 386 848 6768. Ayibobo, kòman w ye? Anfòm wi manman chérie, e ou menm? Mwen trè byen. Ok. Ou gen yon kesyon? Nan ki mwa ou fèt? Mwen fèt an jiyè. Ou gen yon kesyon? Wi, mwen ta renmen pou gade yon bagay pou mwen manmi chérie paske m vrèman pa santi m nan nòmal. Ok. Sa se premyè kat ou a. Ok. M ap rale 3 pou ou. Sa se dezyèm kat lan. Wi. Sa se twazyèm nan. Ok? Twazyèm kat la, li montre nòmalman ke w gen espri ti jan ansanm avè w, w ap wè koulè a e w ap wè dife a tou. Ou wè l? Paske plizyè fwa ou la ou pa janm gen chans ou menm pou m pale ansanm avèk ou. Ok? Men se jou ti jan ou menm ou rive pase. Ou la? Ou la? Wi, mwen la, manmi chérie. Wi, w ap tande m? Wi, manmi. Ok. Pa rapò avèk sitiyasyon ke ou twouve w, jan kò w ye la, se yon bagay ki pase sa gen plizyè mwa depi ke ou te resevwa frap sa. Ou tande m? Wi, mwen la. Men gen kèk ti bagay ke ou menm ou te kòmanse fè paske ou santi ke se pa bagay doktè li ye. Ok, ok. M pa tande w byen non, fò w entèraji avè m. Wi, mwen la paske vwa fè eko men m tande w. Wi, mwen di konsa, ou te kòmanse fè lòt ti chemen paske ou wè ke se pa bagay doktè ki li ye. Mwen di w se yon frap ke ou resevwa sa gen plizyè mwa. Wi, men m pa. Ok. Èske w deside rete nan soufrans lan oubyen w ap chèche tretman pou bay tèt ou? M ap chèche tretman paske soufrans lan twòp pou mwen. Lè l rete li fè kòmsi souf ou kout, pa vre? Kòman? Lè w rete li fè souf ou kout. Li fè kisa? Sa son. Mwen di li fè souf ou kout. Ah, bon. M pa tande w byen. M pa konn swiv sa non. M pa tande w byen. Vwa ap koupe. Ok. Ki gen plis pwoblèm paske dam nan malad, li pa li pa ka pale. E dam sa li menm, m pa konnen si ke li still rete anba live lan lap tande, kòm mwen mwen pa ka tande. Li gen yon frap depi plizyè mwa ke li menm li resevwa, li gen yon travay mistik pou l fè pou l ekate de sa ki frape l la. Ok, nou gen yon lòt moun, alo bonswa, kòman w ye, ayibobo. Asao, asao, asao. Ok, depi yon moun nou di alo nou pa tande w, ou just ale. Ok, nou pran moun ki la lontan. Nou a sèlman 65 mil, m panse nou ka fè plis ke sa. Nou pa ka monte 100 mil like? Ok. Ayibobo, ayibobo, ayibobo. Kòman w ye? Mwen byen. Yeah. Depi yon moun rele li pa ka bay kamera, li mèt ale. Ah, ou mèt bay vag, mèsi. Ou mèt bay vag, mèsi. Èske ou ka ouvri kamera pou nou, silvouplè? Alo? Èske ou ka ouvri kamera pou nou, silvouplè? Wi. Alo? Bonswa madam, kòman w ye? Trè byen, e pou ou? Nou pa wè w non. Alo, m vire kamera ankò. Nimewo a se ki? Ok, nou pran yon lòt moun ki pi sou sa. Depi nou ba w 5 segonn ou pa pare, nou pran lòt moun ki pare. Alo? Moun sa ki ap rele m pandan m nan live lan, kontinye. Alo? Wi, bonswa. Alo? Kòman w ye? Mwen byen, wi, e ou menm? Alo? Alo? Kòman nou ye? M anfòm. Ba nou apèl videyo, silvouplè. Ok. Talè, m ap pral bay apèl la. Gen yon moun ki di konsa, mwen al pran moun jis anba. E live lan, e mwen kapab di moun sa, live sa, se live mwen li ye. Mwen pran moun fason ke espri yo gide dwèt mwen sou ekran telefòn mwen m achte a, mwen pran moun ke mwen vle. Ok? Sa ka rive ke nan pran moun yo, dwèt mwen tonbe sou li. Men sa pa vle di pou l ap di m mal pran moun ki jis anba. Dwèt mwen pou mwen, espri yo se yo k ap gide m pou m pran moun ke yo estime ki sipoze pase nan live mwen an. Ok? Moun sa se pa peye ou peye, se yon live ke y ap fè, se sèvis y ap rann ou. Ok? Donk ou pa ka di m kiyès pou m pran anba live mwen, kiyès pou m pa pran. Si ou pa ka rete, just ale. Ok? Ayisyen gon jan pa respekte moun. Ayibobo bonswa, Asao, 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 kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Wi? Mwen ta renmen pou gade yon bagay pou mwen, silvouplè. Ou gen yon kesyon? Non, pou ta gade pou mwen, silvouplè. Nan ki mwa ou fèt? 25 mas. Sèlman ti pwent cheve w nou wè wi la. Ok, men kat ou an. Ou wè l? Wi. Èske w wè l? Wi, m wè l, wi. Ok. Donk ou menm, pwoblèm pa w la, w ap jwenn Vyèj Mirak pou regle l pou ou. Ok. Ou tande m? Mwen tande w, wi. Ou pral benyen Sodo, w ap jwenn Vyèj la ki pou regle l pou ou. Si ke ou pa ka deplase, gen yon seri de rityèl ke ou menm ou kapab fè pou mande mètrès la pou li fè l pou ou. W ap pran yon kivèt blan, w ap mete dlo ladan l, epi w ap mete 7 pafin diferan ladan l. Epi w ap site non Vyèj Mirak Sodo 7 fwa ladan l. Epi w ap benyen avèk li yon jou lendi. Ok, mèsi. Èske w tande m? Wi. Ou gen yon kesyon sou gason an? M pa konprann. Kòmsi Mwen di èske w gen yon kesyon sou gason an? Non. Alo? Alo? Mwen mande èske w gen yon kesyon sou gason an? Alo? Depi moun nan pa tande, w ale. Bonswa manbo. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Ou te ka pi anfòm ke sa. Ok. Ou ka pi anfòm ke sa. Se vre? Wi. Bueno. Depi w di m. Ok. Ok. N ap prale kat pa w la. Ok. Alo? Ok, m la wi. Alo, fanmi, wi, ou la? Wi, m la. Alo? Emmanuel? Alo, mwen la wi. Èske w tande m? La. Pale fò, m pa tande w. Wi, m tande w wi. Mwen la. Emmanuel, kòm mwen wè ke ou pa tande m, se kat sa ke m te rale pou ou, ki montre ke ou menm ou gon pwoblèm avèk mètrès Freda, se sa ki fè ou menm ou nan difikilte yo. M ta pral poze w yon kesyon pou nou kapab detaye plis de leson pa w la, men ou pa ka tande m. Alo, bonswa, kòman w ye? Bonswa, manmo. Live la ap desann, depi l ap desann, n ap kanpe leson yo. Kòman w ye? M pa pli mal, manbo, m ap soufri anpil la. Byenveni, mètrès, byenveni. Kòman w ye? M pa pli mal, e ou menm? Nou anfòm. Wi. Mwen rele. Mete plis fanm sou ou, ok? Mèsi. Mete plis fanm nan fanm ou paske nou wè w gen kouraj men n ap mande w pou mete plis paske sa k devan w lan w ap pase ladan l. Tande? Mete fanm nan fanm ou. Paske mwen wè w dekourajman, eseye jere sa. Tande? Pran kouraj. Kat la di pa kriye pou moun, se moun ki pou kriye pou ou. Ok. Tande? Ok. Men ou anvi fè mal wi. Pa koute moun k ap ba w move konsèy. Sa k rive al ka rive nenpòt moun. Ou pa bezwen fè mal. Ok. Ou tande m? Kite moun nan pou l peye pou kont li. Se de granmoun k ap pale la, ou konprann sa m ap di a, epi mwen menm mwen konprann sa w santi. Ya, m konprann. Mesye kat ou a parèt la, kat yo nwa anpil. Pa fè ni tèt ou mal, ni lòt moun mal. Se mwen rive yon kote, li pral fwote kòb nan bouch ou, se ou k ap di ou pa bezwen. E verite w ap pale. Paske se yon fanm kouraj ou ye, w ap degaje w pou fè l pou kont ou. Dakò? E kilè m ka rele w? E kòman sa ye pou afè timoun nan? Lè di m? Kòman sa ye pou kesyon timoun nan? Non, m gen 2 timoun, mwen ok. Mwen di w kòman sa ye pou kesyon timoun nan. Gen youn ladan yo ki yon ti jan diferan pa rapò a lòt la. E ou wè sa tou. Non ti jan. Kisa w fè pou li? M pa fè anyen pou li. Sa sèlman li disparèt. Ou ka benyen l pou kont ou. Ou ka benyen l pou kont ou. M te eseye benyen l, m t ap benyen l avèk yon bagay dife te manke pran anndan kay la. M pa tande non. M t ap benyen l avèk yon beny dife te manke pran anndan kay la, e sa k fè m pa try pou m benyen l. Ok. Paske w te mal fè l. E ou pa t fè l jou w te sipoze fè l la. Ki jou timoun nan fèt? Li fèt 25 fevriye. Ok. Ki jou l te tonbe? M pa sonje jou a. Ok. Ebyen, ou pral gade nan dat, w ap chèche yon kalandriye, w ap gade pou wè ki jou ke li te tonbe. W ap benyen l. Paske w wè difikilte sa yo, li menm se youn nan moun ki pral leve w atè. Ok. Pa gen somèy menm non. Tout sa m fè nan vi m, tout kont mwen. Enben l pral ok wi. M ap ba ou nimewo a, epi ekri mwen. Gen bagay ke mwen wè pou w la, m pa ka pale anba live lan paske tripotay yo ap konn twòp bagay. M pran nimewo a deja. Gen moun ki vini ki bezwen èd, gen moun ki vini se pou yo gade afè lòt moun. Ok, ekri m an prive, m ap fè w mete fanm nan fanm ou epi w ap wè moun sa ap mache vin mande padon. Ok, mèsi anpil. Paske e li menm, e li menm ki mete w kote w ye a la. Lè w gade pou wè m gen, mwen gen 6 an Ozetazini e kòmsi lè m te viv pi byen. Wi, wi. Ou pa bezwen enkyete w, ok? Voye mesaj pou mwen pou evite ke afè w pran lari a. Ok, mèsi. Ok? Dakò. Pran nimewo a ekri m sou WhatsApp. Ok, mèsi manman. Ayibobo. Ayibobo. Fi a rele m li pete kriye wi mezanmi. Oh mèsi. Moun yo k ap voye flè pou mwen konsa. Gen pwoblèm? Yeah. Gen pwoblèm. Ok. Moun k ap di l kouraj yo, mèsi anpil dèske nou ba li kouraj. E lòt sa ki ap ri yo tou, m konnen nou gen plis pwoblèm pase l. Sof ke nou menm nou poko konnen kijan pou nou jere afè pa nou yo. Ok. Ayibobo, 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 kòman w ye? Mwen anfòm bèl manman, kòman sante a ye? Mwen trè byen, wi. Waw, mèsi E fanm sa yo bat la? E ou yo bat la? Bat non. Bon, m pa konnen nan ki sans, men non. Kè m tèlman ap bat fò la, paske m wè w pran. Ok. M kontan. Enben, bat ou resevwa k fè kò sote a, lè m dekwoche a. E sa m vle di w. Kòman? Se yon baton ou resevwa, pandan m dekwoche a, se sa m vle di w. Mwen di w se ou yo bat la. Ou tande m? Wi. Wi. Ou gon espri k kanpe dèyè do w, otomatikman ke m dekwoche bagay lan li tou konekte epi li pa son slap. Oh. Espri sa. Ou konprann? Mwen konprann wi, ou pa fè manti non, paske waw, kòman m te kapab di sa? Byen ke yon pakèt moun TikTok ap bay manti, men gen yon moun ki te ka tou bay pou mwen, menm balèn nan li pa t vle moun nan limen. Li pa vle Ou gen yon kesyon? Chak balèn nan limen, li etèn. Mwen gen yon kesyon wi, paske mwen toujou jwenn moun ki di mwen gen yon don. Oh, thank you, thank you, M-O-M, thank you. Yeah. Wi, mwen toujou jwenn, gen yon moun ki te di m konsa ke m gen yon don, men se sou yon live li di l pap ka esplike m ni, epi sou yon lòt live. Pale pi fò, silteplè. Pale pi fò. Wi, mwen di konsa, gen yon moun ki te di konsa ke mwen gen yon don. Men li pa te Ou gen yon kisa? Mwen gen yon don. Men li pa te esplike m sa li ye. Men apre sa vin gon moun ki di konsa mwen gon espri ki fò sou mwen men m pa konnen l. Mwen pa konnen l. Li kanpe dèyè w la. Espri a kanpe dèyè w la. Otomatikman ou de, mwen dekwoche a, li kanpe dèyè w la. Se, li pase w yon kou, se sa k fè m di se se fanm sa ki pran kou a. Donk tout kote w fè li menm li vrèman pwòch ou. Ou se yon moun ki reklame, ki sipoze fè yon seri de bagay pou espri, men ou pè, ou pa antre ladan l, se paske ou pa konprann li. Si w te konprann li, ou t ap sèvi deja, ou t ap konnen tout sa pou fè. Ou anvi fè l, men an menm tan, ou yon ti jan pè tou, paske w se yon moun depi ou pa konprann yon bagay, ou pa antre ladan l. Egzakteman. Ou tande m? Men espri yo vrèman pwòch ou la. Wi, egzakteman. Chans ou pa yon chans ki twò lou pase sa non. Se ou k pa mete tèt ou an plas. M pa tande non. Èske se pa pou mal? Paske kè m sote lè w di m li dèyè m nan. Non, se pa pou mal. Ou di m li dèyè m nan. Se pa pou mal ditou. Men kiyès li ye? M ta renmen konnen tou. Mwen ta renmen konnen plis de li menm, silvouplè. Se kounye a ou poze yon bèl kesyon. Mèsi manman. An pasan de sa, ou vrèman bèl. Ou bèl anpil. Oh, mèsi, mèsi. Zye w bande, se sa k fè w pa ka wè ki espri li ye. Sa se premyè kat lan. Ya. Wi. Sa se dezyèm kat ou a. Bon, sa se pwoblèm ekonomik ke ou menm ou genyen yo ki parèt la. Ou wè yo? Anpil, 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 anpil. Sa se razè a. Men chèf la. Ah, sa son chèf vre, l plis ke chèf. Sa son feray, ok? Sa son ogou feray. W ap wè sa ki rele wouj la, son bagay ou menm ou toujou, toujou prete atansyon. Depi w wè yon bagay wouj ou toujou ba l yon ti atansyon anplis. E w son moun ki pa pè travay, se bò kote w pou w pran sa, men an menm tan ou renmen, ou renmen bèl gason wi, men se pa, se pa chans ou sa. Ok. Moun ki pou ede w la, se pa, se pa bèl gason. M pa tande non. Mwen te fè yon rèv, mwen pa ka konprann rèv la. Wi, ou kapab di li rapidman pou mwen eseye ede w ladan l. mwen wè mwen kòmsi mwen wè mwen Pòtoprens mwen te ye avan mwen te vini Chili epi tou mwen wè e nan lakou kote m te rete a epi tou mwen ale lè m rive m wè gon mesye ki chita sou yon ti chèz ki gen yon mouchwa wouj yon mouchwa ble nan kou l. Apre sa m nik gade l epi m ta pral kouri menm kote a m ta pral kouri a m wè m tonbe atè a tou e chante lwa m ap chante pandansetan mwen m pa nan reyalite m pa konn oken chante epi m tonbe atè a lè m gade m wè E lwa m genyen kounye a m ap di woy rele m ap chante m ap vire atè a m ap chante apre sa tout moun t ap vin manyen m li di pa manyen m pa manyen m kite m li di kite m m vrèman pa konprann rèv la apre sa lè m gade bò kwis mwen lè m gade bò kwis mwen mwen wè yon imaj kòmsi se yon tatou li ban m yon imaj kwa apre sa l ban m yon imaj gason m pa ka konprann imaj la nan bò kwis mwen. Ok. Men ban m poze w yon kesyon. Ki espri ou konnen ki mache avèk mouchwa wouj epi mouchwa ble an menm tan? E mwen konn tande yo di se Èzili Dantò avèk Ogou. Non, Dantò, Dantò pa sèvi avèk wouj. Depi w wè ble avèk wouj la ansanm, se Ogou Feray li ye. Se sa k fè premye kat, premye kat lan se li menm ki monte a. Twazyèm kat lan, alò, se li menm ki monte. Ok. Fè l gen 3 Bon, m pa konnen tou, genlè e sa k fè m reklame a paske m fèt 19 mas, manman m toujou di se fèt Sen Jozèf nan peyi m e menm jou sa m fèt la. Bon, m pa konnen. M tande w on ti jan lwen. Mwen di konsa, e mwen fèt 19 mas tou. Paske e fèt Sen Jozèf li ye. Mwen m pa konnen, mwen m pa ba w manti, m renmen yo. Kounye a m renmen yo. Lontan m pa t renmen sa, men kounye a m santi m renmen sa. M santi m gon kouraj e m renmen sa. Ebyen, ou potko gen matirite pou menm ou te konprann ke y ap chèche w, men yo pa janm lache w yon may. Men gon bagay ke m wè ke w te genyen ki vin chanje, moun te konn plis ede w kòmsi ba w kòb, kounye a se pwomès kòb la ki rete, ou pa jwenn kòb yo. Mwen pa jwenn anyen ditou, okontrè. Se di yo di w, se gaspiyaj, se gaspiyaj. Y ap ofri w men ou pa jwenn li vre. E favè, Egzakteman, e favè moun ap fè m paske menm travay mwen m pèdi tou. Depi lè m fin pèdi travay mwen an, tout kote m ale, m al depoze CV m fè entrevista al tou sa, yo pa janm rele m. Ok. Depi kilè, ki dènye fwa ou te depoze CV? Ki dènye fwa? Mwen depoze CV nan me a, men m pa raple m kilè. Nan me a, nan kòmansman me. Ok. Sa w ap fè, W ap pran youn nan CV yo, w ap trase yon wonn avèk farin. W ap tande m? W ap trase yon wonn avèk farin frans oubyen sa yo rele farin mazòka. W ap mete CV a nan mitan l. W ap swiv mwen? W ap met CV a nan mitan wonn nan. Epi w ap mete sou kote, sou kote wonn nan, w ap mete 7 balèn. Epi CV a menm nan mitan wonn nan. Deyò wonn nan, w ap mete 7 balèn. 7 balèn ki limen oubyen 7 balèn ki etenn? 7 balèn ki limen. Ok, manman. Men avan w limen balèn yo, w ap make balèn yo a zong ou. Ok. M ap make yo de anwo a anba oubyen de anba avèk Kòman? Monte ou desann? Make a se monte oubyen desann? W ap, lè w ap kòmanse, ou pa konn gade live yo. Mwen montre kijan nou make balèn yo. Lè, sa se balèn nan, lè w ap kòmanse li, w ap fè yon kwa anba l avèk dwèt sa, w ap fè yon kwa anba l, apre w ap make l sot anba ou monte. Wi. Se pou premye fwa m ap swiv ou wi, m tou abòne, menm kote m vini an m santi m konekte Wi, ou kapab gade videyo sou paj YouTube lan tou. Depi live la ok m ap al abòne avèk. Paj YouTube la rele Manbo Janbe Malè Soulaje. Ok. Depi live la, ou kapab al gade videyo ki pase yo. Pardon? Ok, depi m konekte avèk moun nan m ap rete nan, depi m monte live yon moun, m santi m konekte avèk li, m tou rete m tou abòne, paske m pa ret nan nenpòt live. Wi. E kòman m ka adrese espri sa m genyen an manman, silvouplè? Kijan w ka adrese l? Wi, espri ou di ki toujou dèyè m nan. Ok, se yon ogou feray li ye, yon jou mèkredi, w ap monte lanp ou nan yon bòl blan, w ap fè mèch ou nan yon bòl blan, epi w ap mete lwil doliv ladan l, men w ap chèche lwil ki rele lwil akasya, w ap vide 7 gout lwil akasya ladan l. Men m gen yon ti pwoblèm, kote m ye a, l ap difisil pou m jwenn bagay sa yo. Ou pa ka jwenn lwil akasya? M p ap jwenn ni, menm pou asyèt blan tou m pa fin kwè. Ok. Gen anpil bagay ke ou menm ou kapab fè pou ou rale espri sa vini jwenn ou. Epi, fòk ou gen boutèy wonm lakay ou tou. Mare yon mouchwa wouj nan tèt boutèy wonm nan. Ok. Mèsi anpil bèl manman, mèsi anpil anpil. Ok madan Ogou. Li pral mande w maryaj ou mèt ret tann li wi. Sa pa yon pwoblèm? Non, li pa yon pwoblèm. Okontrè, l ap vin pi pwòch ou toujou. Paske m gen mari deja, m pa fè kòmsi pou l vin mete m nan pwoblèm avèk mari mwen. Non, okontrè. Tout diskisyon pale anpil sa yo, yo pral frèt. Li pral fè tout frèt. Mèsi anpil manman cheri. Ban m tou al sou YouTube apre sa ma retounen nan live la. Ban m al chèche w. Ayibobo. Ayibobo. Jules. Jules kisa? Li rele? An m gade pou mwen Jules. Ou di Jules? Li make Jules V. Jules Vibe 57? Ah, manman m ki fè m pran l. Oh, mèsi, mèsi pou kouwòn nan. Alo, kòman w ye? Alo, kòman w ye? Anfòm, manbo, e pou ou? M tande w lwen. Wè, ou tande m la? Bonswa tout moun ki fèk branche, n ap mande nou like, like, tape ekran epi pataje. Pataje, pataje. M tande w vrèman lwen wi, kòman w ye? M anfòm mètrès la, e pou ou? Ebyen, nan non Ginen yo, nou trè byen? Nou trè byen, manbo, nou trè byen wi. Ok. Ou gen yon kesyon? Bon, non manbo, m pa sèlman, sèlman m sitèlman ap soufri la depi kèk tan ke m wè m pa ka pase. Ok. Ah, yon moun ki fè w pase la, ki wè w anba live la, ki di m ou la. Mwen anpil manbo, mèsi anpil. Ah, si m pa janm gen chans pase non. E manman m pou di mèsi. Ayibobo mètrès la. Ok. M pa janm gen chans pase non. Bon, m pa tou vrèman gon kesyon, sèl bagay m vini pou gade sa w ka wè pou pitit ou paske m konnen boulvès. Oh, kote lanmò sa soti la? Ou gon ka maladi? Ou gon ka maladi? Non, manbo, non. Se sèl mwen menm santi kò m ki pa tande non? M pa konn si e kò m mwen santi kò m pa fin bon, m pa konn si se mwen menm. Lète? M pa renmen jan l monte a. Ou wè? Gon ka maladi la. E kò m ki pa fin bon. Depi kilè w konsa? Dakò mètrès la. Depi kilè w konsa? Kèk mwa wi, nenpòt 3, nenpòt 3, 4 mwa. Ok. Ebyen, ou pa pote bon nouvèl non la jiska prezan, si w pa fè sa w gen pou fè a. Ou tande m? Si w abitye. Bon, m pa konn sa m dwe ke m fè, m pa konnen non, mètrès. Ok. Sa w gen pou fè a ou menm, premye bagay la, se kòmanse sanble kòb. Se kòmanse sanble kòb epi pou mete pye w nan dlo. Ou tande m? Mètrès la, m tande w ba. Sanble kòb pou mete pye w nan dlo. M dakò mètrès la. Alo? Alo? M pa tande w. Wi, mwen di sanble kòb pou ka mete pye w nan dlo, paske w pa pote bon nouvèl. Enben dakò mètrès la, paske kò m pa bon vrèman. Ou se yon moun ki malad debou, ou poko fin kouche nèt non, men ou ka kouche nèt a nenpòt ki moman. Ou pa pote bon nouvèl ditou. Sa e premyè sa k monte se maladi a. Dakò mètrès la. Se ki bò ou ye menm? Bon mwen Ayiti wi, depi Dèlma. Ok. Ebyen, degaje ou, sanble kòb ou epi mete pye w nan dlo, chèche yon moun ki pou benyen w pou retire sa sou ou. Sa se yon bagay ou te travèse ou menm, ou travèse l nan chèche lavi. Èske w tande m? Wi, m tande w mètrès la. Ayibobo, mèsi anpil. Men sa espri ke moun yo rele Sen Jak a Ayiti an, m panse se li menm ki kapab ede w pou fè tretman an pou ou. Deplase w souke tab la tou. Ou tande m? Wi, m tande w mètrès la. Mèsi, ayibobo. Ok, ayibobo. ke nou pral fèmen live lan. N ap pran yon sèl grenn moun. Ok, n ap pran yon dènye moun pou nou kapab fini live. Oh, bonswa. Moun ki di ke li bezwen èd mwen an, kontakte mwen an prive. 386 848 67 68. 386 848 6768. Bonsoir la madame. Bonsoir. Asao pou ou, kòman w ye? Trè byen, gras a Dye, ou menm? Mwen trè byen. M te bezwen w gade yon bagay pou mwen paske mwen tèt mwen vle varye. Ok, nan ki mwa ou fèt? Mwa out. Konbyen out? 11. 11 out? Ya, 11. Oh oh, gade yon chay sou do w. Tèt chaje. Kòman w ap fè pote l la? Bon, m pa konnen. Kòman w ap fè pote l? M pa konnen. Kote m jwenn a chay sa do? Tèt chaje. Kisa ki ba w gratèl sa a? Detanzantan m wè w gen yon bagay ki konn ap pike, ki ba w kò pike. Depi kilè w konsa? Bon, m pa konn depi kilè non. Sa ka fè bon, yon semèn, petèt 2 semèn. Ou fè move san anpil. Yeah. Men èske nan sitiyasyon sa ou panse w inosan? Wi. Ou inosan? Ok. Mwen menm m ap di w pa inosan. Nan sitiyasyon an? Wi, paske avan ke l te rive la, ou te ka gentan di non deja epi tout bagay t ap kanpe. Kisa l ye la menm? Ou pa konprann sa m di w lan? M pa vrèman konprann non. Mwen di w nan sitiyasyon ou ye a, avan ke l te rive kote l ye a pou l dejenere, pou l domine w nan nivo l domine w la, ou te ka gentan di non. Ou te ka gentan fè yon lòt bagay. Oh, ok. Ou tande m? Si yon moun, si yon moun pa ka ede w, èske w oblije rete bò kote moun sa? Non. Ya, m konprann sa w di. Ou konprann kounye a? Ok. E nan tout aspè yo, ki kesyon ou vle m gade plis? Oh, m gade nenpòt aspè. I'm on the phone, go. Go away. I don't wanna hear it. Ok. Premye espri ki mache avèk ou a se Danbala. Ou wè l? Wi, m wè l, wi. Ok. Sa a li menm, se yon espri sa se sou bò manman w li soti. Ok. Ok? Espri sa, sa e li menm ke nou rele marinèt la. Marinèt, ok. Sa a li menm se ogou. Ou wè l? M wè l, wi. Ok. Men ou son moun, pa rapò avèk tanperaman w, moun gen tandans pou yo fè w nenpòt bagay. Men ou plis gen bouch, ou plis pale ke ou fè aksyon menm. Wi. Ou plis joure. Men lè pou mete men nan kòlèt moun, ou pa fè l. No. E kisa ki ap pase avèk kesyon lajan k pa ka ret nan men w nan? Kisa w vle fè pou sa? Bon, m vle jere sa. Ou pa konn achte ten nan mache? Ten avèk sitwon? Wi, m konn achte. W ap achte 7 pake ten, 21 grenn sitwon, w ap prije tout 21 grenn sitwon an nan ten an. Apre sa, w ap fwote l nan men w. Fwote l nan men w? W ap fwote l nan men w, w ap fwote l nan men w, w ap fwote l nan men w, w ap pale. Ok. Dèfwa kòb la nan men w, yo panse se paske w shopping, men w shopping anpil vre. Wi, pa manti. Men se pa sa, se pa sa sèlman. W achte anpil bagay ke ou menm ou pa bezwen. Menm si w pa sèvi avè yo depi w wè yo w achte. Se pa manti. Ok, w ap pran ten an avèk sitwon an, w ap fwote l nan men w. Ok. Paske pi fò bagay ki domine w nan sa w ye, ou te ka fè yon lòt bagay, ou te ka deplase al rete yon lòt kote, men se yon kesyon de lajan. Wi, e pa manti. Donk, si ou fè sa, lajan ap kapab vini nan men w, l ap rete, e lè sa w ap kapab fè sa w gen pou fè a. Ok, konbyen ten ou di? W ap achte 7 pake ten, 21 grenn sitwon. 21. Enben, W ap prije dlo sitwon an ladan. Ok, m ap fè sa. Ok? Wi, m ap fè sa. Jou w te fèt la, ki jou l te tonbe? M kwè yon jou mèkredi. Ebyen, w ap fè li yon jou mèkredi. Paske w gon ogou ki fò ansanm avè w. Ebyen, Fè atansyon, fè atansyon lè w ale nan lanmè, tande. Ok, poukisa? Ok. Paske lasirèn ka pran w. Oh! Ou fè m sezi. Yeah. Ebyen, ok. M ap fè sa, cheri. Ok? Fè atansyon. Ok. Wi, mèsi anpil. M prale nan Facebook ou a, m ap ekri w. Ok. Ok, mèsi. Ok. Gen moun ki di bay nimewo telefòn nan ankò pou yo silvouplè. Nimewo telefòn nan se 386 848 67 68. 386 848 6768. Moun ki serye, ki pa sou bay blag yo, yo kapab ekri sou WhatsApp lan, epi y ap chèche, n ap chèche, moun sa fou. On moun Ayiti k annik rete l rele m sou video call. Fini m fini la m ap tou bloke l. Pou enfòmasyon nou, yon moun ki ajoute mwen sou WhatsApp e ki rele mwen sou video call san otorizasyon, l ap just gade l ap wè ke m bloke l. W ap rele m, se pou di m ke èske w ka rele m. W ap ekri m, w ap di m egzakteman ki pwoblèm ou genyen. Si ke ou sipoze pale ansanm avè m, se mwen k ap rele w pou m di w men kisa n ap fè, men kisa k ap pase. Ok, depi yon moun just rete, ou ban m apèl videyo san otorizasyon, kèlkeswa kote w ye a, m ap bloke w. Ok, moun Sendomeng yo sitou, mwen di nou mèsi paske nou swiv mwen anpil, men m ap mande nou pou mete plis prensip nan WhatsApp lan, nou kapab toujou ekri m, men pa rele m sou video call epi gen yon lè tou apati de 9, 10 è, moun pa ekri moun, moun pa rele moun konsa. Moun pa ekri moun pa rele moun konsa. Ok, 509 Didine, 386 848 67 68. Mwen la pou m sèvi nou tout. Oh, nou pa like non, n ap dòmi. Mwen la pou m sèvi nou tout, men an menm tan tou, m ap mande nou menm pou nou eseye mete plis prensip nan bagay yo. Mwen la pou m ede nou, e mwen pral fè anpil videyo tou mete sou paj TikTok lan, moun ki poko abone yo al abone, paske mwen pral mete anpil videyo pou eksplike sitou kijan pou nou fè lanp, kijan pou nou fè ben deblokaj yo, paske m konnen gen nan nou ki pa al gad videyo YouTube yo vrèman. M ap eksplike kijan pou nou fè lanp yo, kijan pou nou adrese a espri yo, kijan pou nou konnen ki lwa ki mache avè nou. Si gen moun ki te la talè a, nou ap wè ke gen moun ki rele m ki temwanye de resèt ke mwen konn bay. Resèt ke mwen konn bay, resèt ke m te bay jodi a nan kòmansman live lan, se 7 balèn epi yon imaj oubyen yon vèvè tijan pou nou pran nou kapab mete 7 balèn ki 7 koulè diferan, epi n ap achte fèy bazilik, n ap pran fèy lorye, n ap pran kanèl epi n ap pran klou jiròf, n ap pran 7 klou jiròf oubyen 21, sa depan de fòs kouraj nou ka sipòte enèji, epi n ap mete yo nan yon kivèt blan, n ap fwote bazilik lan, nou mete tout, melanje tout ansanm, epi n ap benyen. Lè n ap benyen an, fè demand nou a inivè la, fè demand nou avèk Ti Jan, paske se peryòd li, enèji an la toujou, e enèji a vrèman fò, e li gen rapò avèk solèy la. Li gen rapò avèk solèy la, se sa k fè, jou sa nou kapab itilize rad jòn oubyen mouchwa jòn, pou ke nou menm nou kapab atire espri sa, pou ke li menm li kapab ede nou nan sitiyasyon ke nou ye. Mwen konnen gen anpil nan nou ki gen anpil pwoblèm pou kounye a, si ke nou menm nou adrese nou kòrèkteman avèk espri a, se jis yon kesyon de rete chita tann. Ok, mwen menm mwen toujou di yon moun sa, jan yon moun ye jodi se pa konsa w ap ye demen, il suffit ke ou konnen kiyès ou ye e ke w pa neglije fè demand yo. Li ka pran tan, ou ka tonbe, ou leve, men sa ki sur se ke w ap leve kanmenm. Mwen te pote konsèy sa yo pou nou avèk resèt sa. Mwen di tout moun mèsi. E n ap pran randevou ankò mèkredi a 8 è edmi. Gen yon moun ki di èske l ka rele w lè sou WhatsApp lè bagay la fini. Lè live lan fini, li gen tan nòmalman li 10 è edmi. Mwen pa ta konseye yon moun rele m ankò piske nan lè sa m sanse fin travay. Kiyès sa? Mwen sanse fin travay, donk moun nan kapab toujou kite yon mesaj, nou pa ka rele m nan lè sa, non. Aprè 10 è, mwen pa vrèman pran apèl. Men moun nan kapab kite yon voice note pou mwen, oubyen eseye rele m demen si Dye ve, apati de 11 è midi yo, se ap yon plèzi pou mwen pou m tande moun nan, pou m pale ansanm avèk li. Ok, donk, nou pa ka rele m aswè a, men mèsi pou n kite mesaj. Epi demen, m a retounen nou mesaj yo oubyen m a rele nou back. Ok mèsi tout moun ki tap gade live la tout 258 moun yo mèsi pou 100.000 like yo mwen apresye sa tout moun ki te voye kado sitou Sendy e mwen apresye sa follow mwen epi pa neglije al banm love la tou sou youtube ki se ann pale vodou nap gade paj lan dèyèm la Ok, anpil videyo yo mwen mete yo sou li, e resèt yo tou, m ap upload yo pou nou, pou nou menm nou kapab konnen kijan pou nou fè yo. Mèsi, ayibobo tout moun. Bòn sware, mwen renmen nou anpil. N a pale mèkredi, 8 è 30, sou paj Ann Pale Vodou a, pou nou kapab fè plis bagay. Moun ke m pa t gentan pran yo, moun ke m pa t gentan pran yo, mèsi, paske m te voye kado menm si m pa gentan pran nou. Mèkredi, vini bonè moun ki gentan la ki rele avan yo, m ap fè efò pou ke se yo k pase. Ayibobo tout moun, pase bòn nwi nan non Granmèt la, ke ti Jan kouvri nou, Ayibobo, ayibobo, ayibobo.